Salut tout moun, mwen pa Mesye Jeff Helvetus Kelouke. Jodi a m pote yon bèl videyo pou nou. M vin moutre nou kijan pou nou ka kreye nouvèl difizyon sou WhatsApp nou. Pou lè n ap pataje lyen YouTube nou avèk Facebook nou bay moun sou WhatsApp pou pa pran twòp tan. Ok? Ou ka, si w gen nenpòt 200 kontak, ou ka voye lyen YouTube la avèk lyen Facebook nou bay moun sa nan yon segond. 200 kontak si w genyen. Ok? Pou fè, pou moutre nou kijan pou nou ka fè sa, kijan pou nou ka kreye nouvèl difizyon, premye bagay w ap fè, ou pral antre sou WhatsApp, ok? Ou pral antre sou WhatsApp, ann ale. Pa ezite like videyo a, pataje l pou plis moun konnen l. Ok mezanmi, mèsi a ou menm ki deja abòne. Si w poko fè sa, abòne. Premye bagay w ap fè, w ap antre sou WhatsApp. Epi gade nan kwen w ap wè 3 ti boul. Ok? 3 ti boul epi w ap just peze sou li. W ap antre sou li epi li pral ba w lis yo. Men li, nouvèl difizyon, dezyèm nan. W ap peze sou li. W pral kreye nouvèl difizyon an. Ok? Ou peze sou li, kounye a li ba w lis moun yo, lis kontak ou yo. Men w ap chwazi moun w ap mete anndan gwoup la. Tankou fòm gwoup li. Ok? W ap chwazi moun w ap mete yo, men lis moun pa m yo. M pral ban nou egzanp lan, m pral chwazi 3 moun. Ok? Men sa ou menm ki deja abòne, si w poko fè sa, abòne, like, ok, silvouplè. Nou ka ede m grandi chanèl la. Kounye a, lè w fin met 3 moun, lè w fin met tout 200 moun, si w ap met tout 200 moun ou yo, epi lè w fin fè sa, w ap peze nan ti vi a, ok? Si w vle, ou ka met tout moun ou vle. Mwen wè lis pa m yo. A di m ban nou egzanp lan. M pran 3 sa yo. Pi fasil. Pou pa pran twòp tan. Kounye a lè w fin chwazi moun w ap peze nan ti vi a. Ok mezanmi. Wè ti vi a anba. Ti vi a. Men li anba. Ok. Pa ezite like videyo a. Pataje l silvouplè. Epi byen fasil n ap ka kreye mezanmi. Li pa difisil. Kounye a lè w fin chwazi moun ou vle yo, ou peze ti vi a. Ok, li gentan kreye la. Nouvèl difizyon an gentan kreye mezanmi. Kounye a la ou pral chwazi e tankou lè w fin kreye l, si w vle w ap mete yon non pou li, pou pi fasil, pou vini pi vit. Epi w ap antre fè kòmsi w pral gade foto pwofil la, men li. W ap peze sou ti kreyon an pou al mete non pou li. Ok mezanmi, w ap peze sou ti kreyon sa nou wè a. Sou ti kreyon. Mwen menm m ap mete Jeffrey. Ok. Lè w fini w ap peze ok pou non an ka moute sou li. Wè, non an moute, non an ki ta ajoute. Si w anvi siprime paj la, ou di, a, pou m fè yon lòt, ou ka annik peze kote k make siprime lalis difizyon an. Si w di m ap ajoute yon lòt moun, ou te bliye ajoute, w ap peze nan modifye. Si w te bliye ajoute lòt moun, yon moun ou pa t wè, ou pa t mete. Men li, m pran la, nan lis la ankò, m retounen nan lis la. Wè 3 moun m te gentan ajoute wè yo anlè, si m di m ap retire, w ap peze sou ti kwa. Kounye a m mete yon moun, wè li m gen 4 moun la. Mwen peze epi m mete yon moun. Men sa ou menm ki te gad videyo a, pa ezite like videyo a, pataje, yon ti bagay trè senp m te vin montre nou. Li pa difisil pou l kreye. Mèsi a ou menm, n ap twouve m nan yon lòt videyo byento. Ok? Baw! Tchaw tchaw! E baw! Voup voup!